Je tout le monde, bienvenue sur la chaîne. Si c'est pour la première fois que vous venez sur cette chaîne, bienvenue. Et puis, si vous retournez, bienvenue. Je dis vais vous montrer comment prendre 3, 3 ETF de 0 à 25 000 dans Wabanwood. ETF, ça y est, je ne vais pas courir dans Wabanwood. Je vais acheter ETF, ça chaque semaine ou bien deux fois par semaine, ça va dépendre. Je vais commencer de 0 à 25 000 Pas oublier. Tou le 3 ETF sa yo kem chwazi an, tou le 3 peye dividen. Komiye tan sa pran? Mba konen. Mwen jwi sa pran e pa bliye. Kelke swa e sam wale fè ala, li pa an rizon pou ni, ni wale fè, ni pou kenbe, ni pou achete. Investisman li gen risk, li toujou bon pou fè prop rechèche pa ou. Sou chwazi pou fè sam a fè an, ou ka chwazi pou pran menm sam chwazi yo. Se kon sa tou, ou gen do a chwazi pou chwazi e prop ETF ou bien stak pa ou. quel quelque soit soit pour le faire a un rapport avec plan et investissement les personnels peut-être ça est bon pour moi, les pas bon pour ça est bon pour doit pas bon pour moi. C'est comme ça, les toujours bon pour chercher qu'on est dans qui soit investi et puis chercher qu'on est fondamental soit investi tu quoi même les maquettes là tu balance monter descendre, monter descendre et même l'aide à descendre avec. 50% a, a, a 80% ou pa dwi panike paskou gen tan konen nan biznis kon investiya ou kwen la dani. An al gade pou nou e, koman mwen wale komanse nan jou ka vin li yo la, mwen wale komanse challenge lan. Red branch e chanel lan pou nou ka suiv konmye tan sa apren e pi koman ma fel. E ma montre nou tout strategi mwen wale itilize pou mwen achete stak sa yo. ETF ou bien stak? Pweske se to a mwen wale chwazi la dayo. Mwen gen yon lis la, mwen jis pran 3 la dayo pou m jis koman se chanenja. Se te mwen men, na pou e we pou yon lot video, ke mwen dibe di nou.